Madam, bonjou, kòman w ye? Ah, kò a pa bon. M oblije la, m ap fè efò, yon sèl ti souf la sèlman. Depi ti souf la la, souf la poko koupe. Antouka, m ap fè efò. Men efò a m ap fè a, pa gen lavi, pa gen anyen ditou. Pa gen anyen, toutan m pa fè yon ti chapo, a vle di e fanm mwen ye, lè m wè m santi m ap mouri grangou. Bagay pou m pa ta fè. M gen dwa ap rache chouk bwa pou m fè chabon, pou m wè si m a fè yon 2 pyas pou m viv. M pa nan travay, m pa nan anyen. Kounye a, lè m santi m wè m ap mouri grangou, gen defwa m a koupe ti bout bwa, tankou lè m a mande moun, y a ban m yon ti bout bwa, m a fè yon ti chabon. Se ki zòn ou fèt? M fèt Kastiyon m fèt. Mwen sa vle di manman m se moun Gran Vensan li ye, Ti Pouslin. Papa m mouri, l pa mouri anfas mwen. Kounye a la mwen, men e kay moun mwen, kay etranje mwen te leve, paske kote manman m te ye a, m pa t ka abite menm kote ansanm avèk manman m. Kounye a depi mwen rive a, m rive kay moun nan, m vin jwenn depi lè m leve m jwenn manman m. Lè manman m ak papa m te fè m se nan kwanza e avè l yo, avè yo l te leve nou, al nan dlo kenbe pèy dlo se avè l li te leve nou. Jis nou arive kounye a la m gen 4 pitit, men 4 pitit la m gen an depi m fin fè yo, papa yo pa la, kounye a la menm nan pou yo viv e paske papa yo ki t ap okipe yo, papa yo vin mouri. Non, m pa al lekòl. Ou poko janm al lekòl? Non. Paran m pa t mete m lekòl. Ale di kay moun. Kote kay moun mwen m te rete a, yo te ka mete m lekòl, yo pa mete m lekòl. Pou w viv, se kisa w fè? Sèl sa m fè, sèl ti chabon an. Se sèl ti chabon an sèlman wi. Si m bezwen yon 2 pyas, m gade m wè m pa ka jwenn yon 2 pyas. Se mache nan savann, rache ti chouk bwa, fè chabon. E kote m wè nou ye la, nou yon ti jan elwanye, men se lè nou bezwen benyen, kote n al pran dlo? Sa vle di, achte n achte dlo. M pa gen lavi pou m viv, paske m pa gen moun k ap ban mwen. M avèk yon pakèt timoun san papa nan men m, m pa gen rele reponn. Ebyen, antouka, lè m konn gen ti lajan nan men m, paske lè l piti a, m pa wè sa pou m fè avè l, se ti achte ti mamit pichtay griye, brase kouri moute kouri desann nan lari a pou m wè si m a fè yon 2 pyas. Afè m pa bon menm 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 menm, afè m pa bon. Gen defwa se pa pitit mwen ki fè m jwenn yon vye sandal m mete nan pye m, e pye atè m ap mache nan lari. Paske m pa gen lajan pou m achte anyen. M pa gen anyen m ap mennen, m pa nan travay, m pa nan anyen. Kòm fanm, m ap redi rache chouk bwa nan chouk bwa pou m wè si m a fè yon ti chabon. Gen defwa lè m fè l e de bokit m ap fè. Lè m fè l gen defwa l oblije li fè twa bokit. Twa bokit la m fè a, se li menm pou m mete nan chodyè. Se li menm ki manje m, se li menm avè l pou m kwit manje, pou m achte savon pou m lave, pou m achte dlo, pou m achte sèl, tout bagay. Ki laj ou panse ou ka gen la? Ebyen sa vle di la m bliye laj mwen men e nan sa l ye wi. Montre l. E nan sa l ye wi. Ok, e nan sa laj ou ye? Wi. Ok. Depi m sot andeyò nan peyi m, kote m fèt la, m pa janm al lòt kote. E sèl Jeremi m rete. Tankou ou di ou te rete, ou fè tout tan ou ret kay moun. Kòman yo te konn trete w? Kòman yo te konn sèvi avè w? Ah, yo pa t konn byen sèvi ansanm avè m non. Eksplike nou. Yo pa t konn byen sèvi ansanm avè m. Tankou si kay la gen 4 timoun ladan l. 4 timoun nan, mwen menm ki fè yo 5. Mwen menm fè yo 5, se mwen menm ki pou fè tout travay lakay la. Ki laj ou te gen la, lè sa? Ah, m te ka nan pral nan 7 an, 6 an konsa. Paske se sèl mwen ki lakay la, gen ka gen timoun lakay la, se sèl mwen k ap fè travay lakay la. Yo pa janm mete w lekòl? Non, yo pa janm mete m lekòl. Yo konn bat mwen anpil, yo konn fè m pase mizè. Yon lè, m te rete yon kote, gon madanm m rete lakay li fè dyab manke pran m. Gen defwa m konn rete m mande Bondye sa k ap pase konsa, pou m mande kijan m te fèt. Pase m leve, depi m leve, m pa wè anyen k ap regle depi m leve. Men m pa t jwenn yo rich pou di m te jwenn yo rich. Jan m jwenn yo leve a e konsa m leve. Pase sa k fè sa, m ap gade pou m wè. Lè m ap viv nan peyi a, gen defwa lè m rete m pa ka menm yon moso rad mwen m pa ka jwenn yon bout savon pou m lave l. Depi m rete m ap viv nan m ap viv. M gade m wè m ap viv. M gen Bondye ban m 4 pitit. 4 pitit la Bondye ban mwen an, yo pa gen papa. Se mwen menm ki manman yo, se mwen ki papa yo. Jan m leve a pou pitit mwen ta leve konsa. Pase si yo ta al lekòl, e pi byen kontan m pase yo ta itil fanmi yo. Pase mwen menm, fanmi an pa genyen, men m pa ta vle si m ta fè pitit mwen ta leve sòt menm jan ansanm avè m. Pase m pa t gen moun ki te mete m lekòl. La, m konnen ou te ka ede m. E menm jan avèk manman w, e pa m te ka manman w. Nou pa ka kite m rete pou m pran kwik pou m pral mande charite nan lari. M ta brase konnya dekwa ke pou timoun yo te ka al lekòl. Paske se nan men m yo, se mwen menm e mwen menm ki manman yo e men k papa yo. Men si m pa brase, m pa gen anyen nan men m, m ap viv. Timoun nan yo ap chita, y ap leve sòt. Jou sa a, kiyès yo pral repwoche? Yo pral di konsa e fanmi k pa t mete yo lekòl, tandiske podyab, yo wè fanmi an pa gen anyen. M ta anvi viv tankou tout moun, gade eta kay mwen, gade eta kay m ap dòmi. Pase ou wè menm tòl sa yo wè kouvri kay sa, se ranmase m ranmase yo. Men si m te vle, si m te menm jan avèk tout moun, e pa sa m ta fè, e pa ranmase m ta ranmase bout tòl la yo. M ta anvi viv avèk, menm jan avèk tout moun, pase kay mwen pa bon. Depi tande lapli tonbe kò m atè deyò a m dòmi. Pase kay la gen tòl ladan l e nan tè a m dòmi. S on moun ki ban m fè a desann. S on moun ki ba nou fè a desann, m pa konn kilè moun nan ap vini pou l di konsa nou soti. Soti ba yo kote nou fè a desann nan. Pase vye bagay kay la fò yo e kraze m pral kraze l. Fò m ta jwenn yon kote pou m moute kay la. Menm lave m pa ka lave rad sou mwen, m ap mache pye atè, m ap mache tou sal. Te mèt piti kon l piti jan l ye a la, nou ta fè m jwenn li m ta pi byen kontan, paske m pa gen anyen ditou. Imay Grandans 509, mèsi anpil.